Sa m wè Dominiken prezante la jodi jedi an, se yon sen, sen yo reprezante a, sa demontre ke yo enkapab, yo pran kou devan Ayisyen tout moun. Tout moun ki pa konprann, ki te konn ap di, si nou nan yon bagay avèk Sendomeng, nou pap ka kenbe Sendomeng. Jodi a nou ba yo repons. Sa demontre ke yon feblès, yon enkapab, kote ke diplomasi ap jere, nou len pa ka tire zam sou lòt, yo fè atak sou nou, yo ban nou presyon zam, yo fè tout demagoji ke nou menm diplomasi yo, nou demontre ti bout tè sa se papa nasyon ki te goumen pou nou. Nou pa wè kote ke nèg yo te travèse mi an, y ap vòltije plop plop. Mwen te di Ayisyen yo, pa voye wòch, rete solidè sou sòl yo an avèk BSAP yo ki gen 2 ti grenn zam nan men yo kote ke nèg yo an mas, an foul e pa pakèt. Nou te fè rezistans lan. Wi nou pa gen zam men konesans nou anpil. Se a lèd de konesans sa a ki pèmèt jodi an Sendomeng ajnou. Yo pa kapab, kominote entènasyonal, lemond antye ap gade sa k ap pase an, ke Sendomeng pran kou, li ajnou, yo oblije jere diplomasi yo a koulye a la avèk sa k rele sen an anfas nou. Men nou menm, nou pa pran nan entimidasyon, ke se tèt yo y ap minimize toujou. Si Dominiken pa t gen anyen avèk nou vrèman vre, èske nou panse yon kanal ke nou genyen pandan yo gen 11, nou panse yo te ka anfas nou la? Enben, moun ki konn ap di se Dominiken ki kenbe nou kòm sipò a jodi a, m montre tout nou sa men egzanp lan. Nou te kòmanse depi 30 m kwè out, 30 out, 30 septanm, ben yon mwa, 30 oktòb, 2 mwa, 30 novanm, ba l sa 3 mwa, nou fè rezistans jiska no jou. Nou tèlman fè yo djèdjè, nou an relasyon avèk lòt peyi pandan yo te fèmen dwàn nan, pandan yo te fèmen tout aktivite pou n pa t jwenn siman fè a. Men jodi a nou ba yo repons. Se nou k ap pote kòb ba yo, se nou ki vin patwon yo. E pa yo k patwon nou vre. Paske yo pa jwenn nou pou n travay ankò. Yo pa jwenn nou pou yo itilize nou ankò. Nou ba yo repons, nou te nan dòmi, nou reveye. Sa demontre peyi yo a pran kou. Se te nou ki te fòs la, jodi a yo vle fou. Si n konprann sa, dwàn nan, fwontyè yo, tout, eksetera, kote ke nou an diplomasi avèk yo, se la pou n wè jodi jedi an ke yo pran kou, yo mete drapo, yo mete sen, pòtrè, sa vle di yo pa ka tire kout zam sou nou kounye a la, paske gen sanksyon ki rezève pou toule de peyi yo, sa k ta va fè erè, men nou trè fò, nou trè vijilan, nou trè aktif, enben jodi a nou man yo an konesans. Abinader ap respekte yon nasyon kòm kwa se 2 peyi ki an relasyon, li pa gen dwa vin demontre ke se li menm ki granmoun nou paske e pa li ki te fete endepandans 1804 la pou nou. Nou kòmanse travay kanal la, jodi a 30 novanm yo menm yo vin fè yon inogirasyon e kote ke yo menm yo fè enstalasyon e kote ke yo depoze no e moniman sen an pa lòt bò kanal la e ki se anfas kanal la. E bon, nou kapab di e li enpòtan pou ke nou menm nou plis veyatif apwopo de tout pwovokasyon ke e lame dominikèn oubyen gouvènman dominikèn nan, prezidan dominikèn nan li menm li vin fè sou nou nan kanal la. Pou rezon sa, nou menm e n ap toujou rete avèk tout kapasite ke nou genyen lakay nou e avèk tèt frèt pou ke nou menm nou kontinye travay kanal la. Ou wè mwen menm etanke bòs chapant ki ap travay nan kanal la, ou wè ke m toujou gen 2 kamèt mwen, m gen mato mwen nan men m, m toujou gen kreyon mwen la pou ke nou menm nou kontinye travay yo kòmsadwa. Men m kapab di sa ke dominiken yo fè la a, se yon bagay ki nan kilti yo. Chak sa w wè ki fèt nan lavi gon rezon ki koz ke l fèt. Paske yon sen pa nenpòte ki pou yo enstale l anfas kanal la. Se sa ki fè ke mwen menm m di ke tout moun ki di ke ou menm se pastè priye pou pèmèt ke kanal la li menm li rive a destinasyon l. Moun ki se vodrizan kontinye fè tout sa ke yo konnen tou pou pèmèt ke kanal la rive nan destinasyon li. Paske dominiken yo pa t ka chwazi dirèkteman se sen an pou ke yo pran yo vin enstale anfas kanal la la pou pèmèt ke yo menm yo vin fè gwo travay sa ke y ap fè la a. Nou menm ofon nou pa konn kisa ki nan espri yo, nou pa konn sa ki nan ide yo. Se yonn nan rezon ki pèmèt ke m ap mande ke dyaspora nou yo kontinye kolabore ansanm avèk nou menm pou pèmèt ke kanal la rive a destinasyon li. E n ap mande bòs nou yo ki sou kanal la tou pran desten nou an men pou pèmèt ke travay ke n ap fè yo, ke nou pèmèt ke yo asire pou pèmèt ke kanal la li menm li fini. Paske sa a, nou pa ka konsidere l kòm yon jwèt. Paske kote ke yo vin enstale sen an, chak sa ki fèt nan yon peyi, sou kilti peyi an, li reprezante yon bagay. Pou rezon sa a.